nenpòt lè, san ke m pa janm gen chèf avè m. Pou m pa nan mache sere nan Matisan pou m pi alèz. Kote pa gen vòlè ni kidnapè pou geto yo alèz. San inyorans ni jalouzi pou nou konn tout sa ki nan kè m. Yon peyi ki pa twò cho pou n jwenn tretman pou tout moun alèz. Manifestasyon pa fèt ankò pou tout timoun al lekòl. Gen travay pou tout moun, pou jèn yo pa nan fè sa k dwòl. Ayiti, se pa m, se pa w, se pa. Fè m swiv ou, man. Ann ale nan ti maten, ann fè yon detente nan kay la, man. Ann fè yon relasyon la, man. Yo, ou te renmen vin la, man. Ban m sa w ap ban mwen an non, m ka ale, lapli a deja pral tonbe, man. Oh, Ti Marcel, man. Sa m pral ba w la, man? Fò w poze w non, man. Ann fè yon ti pale de travay la toujou, man. Ki bagay travay w ap vin pale m la, man? Nou deja jwenn travay la deja kounye a w ap vin pale m de travay. Kòb la bòs la te ban n pou n peye machin nan. Nou pa peye machin nan. Ban m pa m nan pou m ale. Kòb? Ki kòb sa w ap di a la, man? Bòs la te ba nou kòb, man. Ou ka rete mal wè tande, man. Oh, Alvin. Bon, bòs la lonje kòb la ba ou menm m wè ou di m li pa t ba w kòb. Ebyen, je m te pete. Ah monchè Marcel, je w pa ta ka pete pou sa, man. Nenpòt kòb bòs la ba nou la, man. Pa yon ti pwoblèm, n ap jere sa, man. N ap jere sa, patnè m. Oh, n ap jere sa. 1000 goud li ye, man. Ban m pa m nan m ale, papa. M pa prete, frè m. M bezwen ale, baz. Menm si se yon ipopo vre, men n ap jere sa. Non, non, man, ban mwen, ban mwen m ale, man. Ban mwen. Ou tou bay a slow. Ban m bay mwen m ale, frè. Oh, Ti Marcel, mwen menm ou di ki aslè a. Ah bon, ou egzajere la menn. Ou pa bay aslè w ap regle vre. Ou ban m kòb mwen pou m ale kounye a men tan deja pare la. Ou pa vle m ale? Monchè fè rapid ban m pa m nan mwen tande men m ale menm. Sa w ap jwenn, si w jwenn chanje l al chanje l mwen m ap tann ou la. Ebyen ok menn, sa pa ka mete l nan kont menn. M al chanje kòb la, m a ba w 250 goud, sa w panse? Ay kòb la, bòs la e mwen li te bay li. M a ba w 250 goud, w a fè lawout. W ap ban m 250 goud, kòb la e 1000 goud li ye, se ou yo te bay li. Monchè sa w vin di m la menm? Wè w ap ban m 500 goud, half half, fifty fifty, w ap ban m kòb mwen baz. Ti Marcel, kot sa l ye a la menn ou gentan kanpe sou bif la menn? Bon, bòs la e mwen li te bay kòb la menn, m gen dwa toujou ba w 250 goud menn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap ba w 500 goud. Apati de jodi an, lè w wè bòs la bay yon kòb, moun li bay li an, moun nan mèt tou kenbe l. Ok frè m? Sa vle di la pou m pa vin nan kont avè w tande patnè m. Jan w wè m di w la pitit. An palan de sa, m pa t rayi ti tèt pwogram nan non. O wi, Djoulimèj pa konn fè move pwogram. M te vrèman satisfè mwen menm. Ou konnen boubout la te ansanm avè m. An pasan, m poko rele l non pou m mande si l rive. O, mande l sa? Tann dat sa moun nan ale vrèman? An palan de sa, sista, pale m de mennaj ou a non. M wè w ap byen viv. Kòman w te fè rankontre avè l? Machè, se yon long istwa. Franchman, m pa wè kote m ta kòmanse pou m vini sa ke pou m di w yo. Rankont mwen ansanm avèk misye, m t al fè makèt. Pandan ke li menm li t al fè makèt tou, pandan ke mwen rive sou kès pou m al peye, mesye a rale kat de kredi l, li peye pou mwen. Humm. M pa konn si jou sa, se sou se jou chans mwen l te ye. Apre sa, li peye pou mwen, bon chans pou mwen, nan zòn ke kote m ap fè a, se la l ap fè tou, li te an prive. Li te mete m nan wout. Apre sa, nou fè echanj nimewo. Lè ke m rive, li mande m èske m rive, èske m ok, tout bagay. Apre sa, aprè kèlke semèn de sela, m tonbe pa damou. Ou konn fanm, la chè fèb. Depi lò, madanm, m santi franchman, m santi m dan le ben, m ap byen viv. Jiskaprezan pitit, ou wè m ap byen viv, se gras ansanm avèk li menm. M pa soufri pou anyen. Fè anpil sakrifis pou mwen. Mwen menm ou wè k ap byen mennen, ti kò m bon an, franchman, pafwa m rete dlo koule nan zye m. Pou mwen, m pa t panse jan m ap viv la, se mwen ki t ap viv konsa. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm cheri? M trè byen wi, an pasan m kontan wè w. Ah, ou pa ka kontan wè m pase m. M wè w ap pede vire m, w ap tounen m, sa k ap vire m konsa? Tèlman w anfòm cheri. Tèt chaje, epi m pa wè sa non. Men jan m ye. Cheri m tèlman renmen w. Bon anfen, m prè pou m bay vi m pou ou, tèlman m renmen w. Ou renmen m? Anpil cheri. Ebyen pwouve m sa. Pwouve w sa? Wi, pwouve m sa. Cheri, kilè non, mennen m fè yon ti sòti. Cheri, ou konnen se mennaj mwen ye, pa vre? Ou konprann? Kenpòt lè, m ka mennen w soti, oke? E pa sèl jodi a m vini. Ann ale cheri, paske, ou konprann? Lè a kòmanse fè defo la. Jan m di w la pitit, m p ap janm regrèt nan vi m dèske m te rankontre mesye sa sou wout mwen. M manje alè, l achte kay ban mwen, tout sa w wè m posede se gras avè l. Kòm ou pa janm konnen lanati, men pi bon nèg m te ka kite nan vi m si lanati ta rive separe nou. E menm ke nou ta separe, waw, l ap angrave nan memwa m. Anfen, m pa wè sa m ta di w ankò. Dayè w wè kòman m ap viv. Tout sa w wè m ap byen mennen, vire tounen yo, se gras avèk misye. Gras avè l, m p ap janm regrèt yon jou m te rankontre l sou wout mwen. Lè fin nan ankò madanm, ban m di w. Ou konnen sa k ap ban m pwoblèm, menm ke m alèz? Misye di m li gen yon sipriz pou mwen. M pa konn sa l ye. M pa ka konnen si antre l ap antre Ayiti vin marye ansanm avè m. M pa ka konnen si ke se antre l ap antre san l pa di m. Anfen, m pa ka di w si se kay l ap chanje pou mwen, si se machin, m pa konnen. Men, toujou ap di cheri, m gen sipriz pou ou. Kanmenm, m ap priye Bondye pou sipriz ke l ap ban m nan pou m satisfè tou. Antouka pitit, jan w eksplike m li la, jan de moun konsa pa fasil non. Kenbe la. E lè w gon ti grenn konsa anba men w se kenbe l di wi. Medam yo deyò avèk grif yo tou sòti ap tann yo. Humm. Antouka m swete w bòn chans. Chache travay Li mèt se chany Fòk ou travay Master Jul nigga. Pa ret nan kabann fò chache travay Lavi prete l pa fò kado men chache batay Pa ret nan katye w nan jwe domino Ou ka gen remò bagay sa ka domino Reveye w tande. Fò chache bwas wi E depi l bò do fòk ou ka chache fas li. Reveye w tande. Fò chache bwas wi E depi l bò do fòk ou ka chache fas li. Vin gade m papa. Lajounen kou lannuit nan telefòn, nèg sa bon pou ou, men yon ti jen m pot pou ou. Chèche damou menm jan avè m. Humm mèsi sè m. Pitit, m ta damou menm jan avè w. Pa t ka imajine kòman nèg sa manke m. Men m santi pale nan telefòn ansanm avè l twòp. Gon fason ke lè n ansanm s on lòt bagay. Men l manke m. Li manke m, sensèman, toutan telefòn, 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 telefòn. M santi m bouke. M pa ka tann ankò, m pa ka tann. Pafwa m santi m sèl, e si l te la, franchman, m toujou santi m dans le pot. Waw, li toujou vle mete m ok, mete souri sou lèv mwen, tout bagay. Men franchman, pitit, m damou tou wi, men pa m nan long distans. Men m espere yon jou kanmenm, nenpòt lè l vini an. M ap tou pran plezi pou tout lè m pa t konn fè yo. Sa w panse? Travay la pa di menm menm non baz. Ti bale, ti ay, ou konprann? Kay la trè resan, anndan mwen menm ankò. M konnen ou pral mete ti sòdi, ti sò, ay, ki yo di? Sòdi, ap ri, ki bagay w ap ri la? Si m mal di, di m mal di menm. Ah, yo pa di sòdi. Ah, monchè menn. Genlè fò m mennen w pran ti plezi tande papa pou w ka konn bagay sa yo menn. Yo di sòdi menn. Ok menn. Sòdi menn. Repete aprè m menn. Sòdi. Sòdi. Yeah. Sòdi a pa manti non menn. M trè relax mwen frè m. Pa gen bagay di menm. Ti bale jan w di an menn. Anndan patnè gade. La sa w di an vre patnè gade m pral mennen ti sòdi yo nèt pase anndan trè move patnè. Ebyen, e konsa wi men nou fini nèt jodi an la men nou la pou demen si ve. Wi demen si Dye ve pa twò prale non. Men. Yal travay jodi an. Mesye nou pa misye non men. Ban m bon zen non. Ban mwen. Yon ti nèg a vès ki t ap koze avè m. Li gen bèl prestans, byen kanpe. M panse yon bon frè li ye. Imajine w kote m al kwaze ansanm avè l? Nan ti tèt pwogram ki t ap fèt la. Premye je m wè se li menm. E pa ti eleman nou te kwaze a, ki t ap preche n lè n t ap desann anba a, ki t ap preche nou an? Wi pitit! Kiyès ankò? M pa kache di w, nèg la wè m li tranble. Li sezi. Ou sonje ke m t ap di l deyò a pi bon ke anndan legliz. M di sa w vin fè la? Li bèbè. Li pa jwenn anyen pou l di m non. M sezi. Talè, jan ti kanal sa te mete l fran. Sa w konprann? Fèt frè! Bondye fè m pa kwè ladan yo. Pa janm sezi mwen menm. Li pi awoyo nan ti tèt pwogram nan. Sou sou kè kalm, m la m ap gade l. Ou pa janm konnen zòrèy li ka met zanno nan zòrèy li wi, zanno pèse. Tatou. Oh, pa pale sa. Li t ap kache m nan. Pil bagay, pil bling bling, pil bagay pitit. Mwen menm, youn pa ka ban m levanjil la. Tande sa m ap di w la byen sè m. Ou wè jan m te di w lan. Ou wè m ap vin la, m pral kay Katie. Se sipriz m ap ba li. Li pa konnen si m ap vini non. Men ou konnen pa egzanp, lè w bay yon moun yon sipriz, li menm li ka sezi. Pa enpòt, nenpòt sa w ta tande yo di an, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm paske se yon sipriz li ye. Ebyen ok. Ok? Fè pòz ou pa t konn anyen epi trankil. Dakò. Ok. E ka sa m achte pou Katia a. Li bèl wi. Kyèt menn. Kle m pran pou m ouvè pòt la e pa li m pran non. M kite kle a sou amwa a wi. Bon shit, kòm m gentan la deja m pa m pa ka retounen twò kout, m ap oblije frape. Ebyen frè m, ou pa ka tounen non, nou gentan rive. W ap oblije frape. Genlè gon nèg anba galeri a paske janm wè la sa pa fouti yon nèg sa pa fouti pa yon nèg mwen gon nèg anba galeri a sèm gon nèg anba galeri a gon nèg paske jan map gade la mwen menm. Ey frèm piga w ale se antre non frèm. Non nou pa nou pa. La belle Rosie and Master G.